la radio Union Évangélique Los Pomos, Barranca, La Vega, República Dominicana. Salut amis des ondes, salut le monde. Salut DG de la radio Union Évangélique. Salut Madame Iscania François. C'est du plaisir de vous retrouver parmi nous dans la radio Union Évangélique et dans cette émission Savoir Plus. Merci, Monsieur Gisner. Salut, amis des ondes, salut le monde, salut DG de la radio Union Évangélique, salut Monsieur Gisner L. Droissy. Je me sens ravi d'être avec vous une autre fois dans cette émission Savoir Plus. Merci Madame Iscania François, mwen kontan pou ke nou retwouve ankò nan emisyon sa Savoir Plus e nou di tou byenvni e bòn ekout a chak oditè, oditris ki bay tan pou tande nou e nou di mèsi ou menm ki deja fè pa de emisyon sa Savoir Plus. Madame Iscania François, m panse genyen moun ki ap tande nou pou la premyè fwa, sètadi emisyon erèz sa, emisyon enteresant sa, emisyon ki chaje de bon bagay. Èske ou ka di moun ki ap tande n pou la premyè fwa, quel est le but principal de cette émission Savoir Plus? Merci. But Savoir Plus se fè tout oditè nou yo konnen kèk bagay anplis de sa yo te deja konnen, e pou yo kapab viv byen avèk pwòp tèt pa yo e viv byen tou ansanm avèk sosyete a. Se byen, Madam Iscania François, m panse ke se enpòtan, objektif lan oubyen but Savoir Plus, se fè oditè nou yo, oditris nou yo, amis des ondes ki ap tande pou la premyè fwa, e ou menm ki toujou bay tan avèk emisyon sa, konnen anplis de sa ou te konnen, e fè w resonje oubyen reviv oubyen fè w mete an pratik sa ke ou menm ou te inyore pou kapab viv byen avèk pwòp tèt pa ou e pou ke moun ki ap swiv ou oubyen moun ki ap viv prè ou oubyen moun ki kolabore ansanm avèk ou kapab santi yo byen ansanm avèk ou san ke yo pa santi yo anniye avèk nou. Se byen? Byen, Madam Iscania François, dans l'émission Savoir Plus, èske ou gen yon nouvo sijè pou nou pou jodi a oubyen kisa ou pote de nèf pou oditè, oditris nou yo ki ap tande n pou jodi a? Nouvo sijè nou pote pou amis des ondes nou yo jodi a se quelques raisons pour lesquelles on ne vous invite plus en soirée. Byen. Quelques raisons pour lesquelles on ne vous invite plus en soirée. Byen, se byen, sa se yon bo sijè, yon sijè enteresan. E Madam Iscania François pote pou nou jodi a. Pa bliye nan emisyon sa, Savoir Plus, se toujou Madam Iscania François e Mesye Gisner L. Prendroissin, se yo ki toujou fè w viv bèl sijè sa yo. Donk jodi a Madam Iscania François pote yon bo sijè pou nou, yon sijè ki vrèman enpòtan. E kòman l di Madam Iscania François, se Quelques raisons quelques raisons pour lesquelles on ne vous invite plus en soirée. Ya, sètadi, e sijè a li vrèman enteresan. Kèk rezon, e si m byen mete l an kreyòl pou ou, kèk rezon ki ka koz yon moun pa envite w ankò, swa sòti, swa dine, swa nan fèt, nan maryaj, nan kisa ankò, Madam Iscania François, nan restoran. Sètadi kèk bagay ou kapab fè ki ka fè yon moun envite w pou yon dènyè fwa, ke li pa janm envite w ankò nan sa l ap fè. Ou pral wè kèk rezon ki ka fè yon moun deteste w, ki fè li pa envite w nan anyen. li ap fè ankò. Ebyen, se vrèman enteresan, Madanm Iscania François. M panse ke chak ami des ondes yo deja gen kaye yo, oubyen mwayen ou genyen pou kapab retni yo, pou pran nòt. Se sa. Donk, li enpòtan. N ap jis pran yon poz, ami des ondes. Nou ap retounen pou n wè kèk rezon ou ki kapab koze yon moun pa envite w ankò nan swa nan fèt, swa pandan e nan restoran oubyen envite w nan anyen l ap fè. Mèsi, n ap pran yon poz, n ap retounen. C'est bien, amis des ondes, dans la radio Union Évangélique, Los Pomos, Barranca, La Vega, República Dominicana, nous sommes de retour. Madame Iscania François, ki premye prensip ou genyen oubyen ki premyè rezon ki kapab koz yon moun pa janm envite yon moun swa sòti, swa nan yon festen kèlkonk? Premye rezon, vous ne répondez pas l'invitation dans le délai demandé. Byen, sa se premyè rezon ki kapab koz yon moun pa janm envite w ankò, swa a sòti, swa nan yon festen, swa nan nenpòt ki fèt li ap fè. Se lè moun nan envite w nan yon lè, li di w l ap fè festival la ap kòmanse nan tèl lè, epi ou vini nan yon lòt lè. Se moun nan di w a 5 è, ebyen se pou toujou bat pou ke ou prezan a 5 è. E si w vini, si moun nan di w a 5 è, ou vini a 2 zè, li p ap bon pou moun nan. Petèt, menm kay la, li poko okipe. Wi, se sa, li poko netwaye. Ya, si w vini a 7 è, li p ap bon pou moun nan tou, paske w vini aprè lè. Se pou bat pou ke ou vini 5 minit avan lè a. Ya, nan lè moun nan di w la, ou vini nan lè sa, ou ponktyèl. Pito se moun nan ki retade, paske moun ki gen prensip lan, si l di w nan tèl lè, ebyen li ap kòmanse a tèl lè. Dakò? E souvan ou di w Ayisyen pa janm gen lè. Bagay sa m pa renmen tande l. Yon moun ki serye, yon moun ki kenbe pawòl li, li toujou reponn a lè. Wi, se sa, l ap toujou ponktyèl. Y al toujou a tan, paske, e sitou lè kretyen, yo di, pawòl kretyen an se wi, se non. Wi, non. Se sa l di nan, m panse nan Jak chapitre 5 vèsè 12, pawòl kretyen an se wi, non. A 5 è, 5 è, 6 è, 6 è, 7 è, 8 è, ou toujou bat pou ke ou pa parèt kòm yon mantè, kòm yon mantèz devan moun ki envite w la. Donk sa se premyè rezon ki ka fè moun nan pa janm envite w ankò, se lè ou pa kenbe lè, lè w pa moun ki serye nan lè. E dezyèm rezon, Madanm Iscandin François? Deuxième raison, vous ne rendez pas les invitations et vous n'offrez pas de cadeaux de dédommagement. Sa se Sa se dezyèm grand rezon ki ka fè moun nan l pa envite w ankò, swa a sòti oubyen swa nan yon fèt de anivèsè kèlkonk. Donk, moun nan ki envite w nan fèt la oubyen nan anivèsè la, li gen anpil depans li fè. Swa li pral fè w kenbe vant ou nan men, swa li pral ba w anpil bagay pou bwè, li pral plen w avèk ji, li pral plen w avèk kremas, li pral plen w avèk gato. Men w pa ka vini de men w vid, vant ou vid, bouch ou byen laj. Ou konprann? Epi bouch ou li byen ouvèt, ou di ou pral bay moun sa yon defisi. Wi, wi. Ou pral pa. Gen moun ki toujou di sa. Ya, yo pral ba w yon defisi. Yo pral fè entèl fè defisi la. Se pou pase kote yo vann kado, ou achte yon bèl kado la, yon kado prezantab. Wi, yon kado ou konnen moun nan ap renmen. Menm ke li pa renmen l a 100 pou 100. Dayè, ou konn achte yon kado, li fè w plezi, konsa moun nan ki pral resevwa kado a, li ka manke renmen l, men kanmenm ou satisfè moun nan de yon kado. Ya, ou achte yon kado, wi, wi. Ou fè moun nan. Ou pa sèlman vini pou vin manje plen vant ou ale. Ya, plen vant ou. Ou fè moun nan yon kado. Jis fè yon jès, se sa. Ou fè yon jès, paske moun nan sot depanse, ou menm si l fè w plezi, ebyen bat pou ke ou fè moun nan plezi tou. Wi, se sa. Sa ap toujou kenbe lespri moun nan. A nenpòt kèl moman, li ap gen yon festivalite e l ap envite w. Dakò? L ap envite w, l ap enterese pou l di, a, moun sa se yon moun ki te fè m kado, ebyen m ap retounen envite l ankò. Men lè w vini ak vant ou byen laj, bouch ou trè ouvèt, ou pral bay defisi, ebyen ou de men w vid, sa ka koz moun nan pa janm envite w nan anyen li ap fè ankò. Lòt prensip, Madanm Iscania François? Twazyèm rezon, vous ne vous essuyez pas les mains aux serviettes, mais aux coussins, aux rideaux et aux canapés. Sa fè mal. Sa fè mal. Yon moun ki envite w nan yon festivalite. Hein? Yon moun ki envite w nan yon festen oubyen nan yon maryaj kèlkonk, nan yon gradyasyon, nan yon gradyasyon, nan yon anivèsè. Ya, e li men w sal, ou fin manje, lè moun nan gade se rido l mete nan pòt la, se li lave l w ap siye men w. Tandiske gen sèvyèt. Gen sèvyèt li ba w, gen sèvyèt pou ke w siye men w. Lè l gade se nan kanape a, sou kanape a w ap siye men w. Nan mi kay la w ap siye men w. Nan mi kay la, kote yo apèn pentire, se la w ap siye men w. Sa sa vle di? E souvan, e gon lòt bagay, m sonje m te di sa, e lè moun nan envite w, premyèman, e moun ki envite w la, si kay la li menm li genyen baryè, ou pa dwe franchi baryè a san ke se pa moun nan k ouvri pou ou. Wi, se sa. Menm lè l envite w. Ou sipoze frape. Dakò, ou dwe frape. Anplis, lè w parèt, moun nan dwe ba ou chèz. Si l ba ou chèz, ou chita, ou konprann? E gen moun, lè yo parèt nan festen oubyen nan fèt la, sa yo fè, moun nan poko menm ba yo chèz, epi yo dosye chèz la, epi se ladann yo chita nòmal, e ou sa w tande kòp, chèz la kase. Si se yon chèz gonm, chèz la kase. Oubyen moun nan li poko menm ba ou chèz, se sou kanape a. Si w te chita sou kanape a, se sou manch kanape a ou chita. Si kanape sa kraze. Gen moun tou dèfwa ki gentan jwenn yon chèz la, dat tan sa yo ret ap balanse, ap dodine. Y ap balanse, ap dodine. Donk sa, Nan poko menm ofri w chèz. Sa ka fè moun nan pa janm envite w ankò nan fèt. Anplis, si moun nan li ba w yon kote pou chita, Li mete w nan lasal, kote l mete w chita, se la pou chita. Ou pa dwe gentan nan twalèt, ou si ou gentan nan kwizin. Si se yon lòt moun tou ki te resevwa w, oh m bezwen wè tèl moun wi, ou gentan, moun nan k ap mete rad, pa egzanp yo envite w nan yon maryaj, moun nan ka anndan chanm li, l ap abiye l epi ou gentan antre. Sa pa fèt. Waw. Sa pa fèt. Sa pa fèt. Sa pa fèt. Anplis, kote moun nan mete w la, zye w li dwe la. Zye w dwe la. Dakò, sa se prensip. Zye w dwe la. Li pa dwe depase limit kote moun nan ba w la. Pou ke nou retounen, donk, si moun nan li menm, li mete. Mete w chita yon kote, chita la, si l ba w yon kote pou siye men w, siye men w nan sèvyèt la, pa siye men w nan kanape a, pa siye men w nan panno a, pa siye men w nan rido a. E sa pa fèt. Yon rido blan, men w plen grès, ou annik siye l ladan l. Ya, sa pa fèt. Sa pa fèt. Madam Iskandè François, lòt prensip? Katriyèm rezon ki ka koz yon moun pa envite w nan yon fèt. Lors d'une grande réception, vous avez volé un coup plusieurs bouteilles de champagne. E sa pa fèt. Donk, si moun nan envite w nan yon fèt, li deja prepare yon kantite bagay pou moun k ap vini. Lè moun nan gade, li wè yon boutèy chanpay se nan pòch ou l ap pase. Anba palto ou se la kremas la ap pase. Chanpay la deja byen. Nan valiz ou, nan mòd moun Ayiti, nan depoze ou pote a, li plen. Menm pote ou pa ka pote l tèlman ou vole afè moun yo sou tab la. Kisa sa vle di? W ap bay blakawout pou vole. Sa sa vle di? Donk, tout sa yo ap koz moun nan pa janm envite w ankò nan swa nan yon resepsyon maryaj oubyen nan yon gradyasyon oubyen yon anivèsè, sa ap dekouraje moun nan pou ke li envite w. Donk, ann pran prekosyon, ami de zon, si sa konn pase nou pou ke li pa rive nou yon lòt fwa, e nou ap sipliye ou, e n ap di w pran prekosyon, an nou korije mès sa yo pou ke sa yo pa rive w, si sa konn rive w. N ap jis pran yon poz, Madam Iscania François, nou ap retounen. Dakò. Se byen ami de zon, donk kontinye avèk lè rezon ki ka koze yon moun pa janm envite w ankò, swa nan yon festen, nan maryaj, oubyen nan anivèsè, oubyen asòti nan restoran. Senkyèm rezon, Vous ne savez pas vous tenir dans une église, maison, etc. Exemple. Byen, se byen. Se byen. Donk, sa se senkyèm rezon ki ka fè yon moun pa janm envite w ankò, swa sòti, swa nan yon maryaj, oubyen nan yon anivèsè, oubyen nenpòt ki aktivite moun nan fè. Se ke moun nan envite w, men ou pa konnen kòman pou w konpòte ou nan lokalite kote w rive a. Swa lakay moun nan, e n ap kòmanse la, Madanm Escania François, lakay moun nan, sètadi, wi, depi lakay moun nan, fò li gen yon konpòteman pou lè li rive deyò tou, pou l konnen kòman pou l. Sètadi, si moun nan se nan anivèsè li envite w, donk li ba ou chita, oubyen l ofri w chèz pou ke w chita, ou pran chèz la w kage li. Wi, nou sot di sa la, talè a. Chèz la gen 4 pye, ou mete l sou yon pye edmi, oubyen w mete chèz la sou de pye. Pandan se kat pye chèz la gen. W ap plede ap mache, monte desann. Monte desann, ou gen timoun, tanzantan ou leve, tanzantan ou retounen pran w. Ya, sa. Byen, anplis. Epi pale fò. Ya, m panse n ap rive la. Anplis, si moun nan mete w chita nan yon chèz, e zye w, kote w chita, epi se pa la zye w bay. Zye w gentan nan tout kote. Sa bay pwoblèm. Lè moun nan ba w chita yon kote, se kote l mete w la, se la pou zye w ye. Zye w pa dwe, lè sa w te nan, ou tcheke konbyen grenn klou ki kloure fèy tòl la, si ou se moun ki al lakanpay, oubyen w ap tcheke konbyen blòk ki te fè kay sa, w ap tcheke konbyen sak siman yo te mete pou koule dal la, tout sa yo. Donk, pran prekosyon, se kote moun nan mete w chita a, se la zye w dwe bay. Ou pa dwe ap fikse tout kote. Anplis, la nou la pou mèzon. Men nou ap prale, si te yon maryaj. Si te yon maryaj, moun nan envite w ladan li. Lè w rive nan legliz lan, e moun nan swa li mete w chita yon kote, e swa sou yon ban oubyen yon chèz, gen legliz ki gen chèz, gen legliz ki gen ban, li mete w chita yon kote, se pa la ki fè w plezi. E pou w leve, w al pase la, lè w gade w gentan sou chè la, mande èske se ou ki t ap preche, yon pakèt bagay. Oubyen moun nan jis ba w chita, ou jis ou kanpe epi ou bare tout moun ki dèyè yo, pa ka gade anyen k ap pase devan, li pa bon ditou. Yeah. Anplis, si moun nan te envite ou, e amèt fò w rive nan lokal oubyen kote aktivite a fèt la, e ou rantre w chita san ke l pa di w chita. Pandan plas kote w chita a, se yon kote li te rezève pou yon lòt moun, men nan ou derefize bay plas sa pou ke moun espesyal sa chita. Sa se yon bèl wont wi. Sa se yon bèl wont. Donk, an nou evite sa. Lòt bagay ankò, e pandan seyans lan oubyen pandan aktivite a kòmanse, se lè sa ou tèlman pale fò, ou tèlman pale fò, epi sa deranje moun. Sa deranje moun. E ògàn ou, se li ki pi wo ke mikwo moun nan li ap pale a. Donk sa li pa bon. E aspè sa li pa bon. Oubyen se lè sa pandan aktivite a kòmanse, w ap jwe nan telefòn ou. Wè. Se lè sa w ap jwe nan telefòn ou, se lè sa w te gen yon zanmi Ozetazini, lè sa w te gen yon zanmi an Frans, lè sa w te gen tout bagay. Wè, ou dwe aktivite a. I mèt se te yon reyinyon. Se lè sa w ap fè ti foto, kanpe lonje men w, fè ti foto, tire bouch, fè, Ya, ya. Fè ti pòz. Fè ti pòz. Donk, si moun nan envite w, ou dwe ba l yon atansyon espesyal. Wi, wi, se sa. Telefòn nan, ou dwe, 1, ou dwe mete l sou silans oubyen ou mete l sou vibrasyon oubyen ou fème l. Se yon tan ou vin bay moun nan, ou dwe bay tout tan ou. Si se li menm ki ofri w, li di w, silvouplè, èske ou ka filme pou mwen? Èske ou ka fè foto pou mwen? E èske ou ka fè grabasyon an pou mwen? San pwoblèm. Wi, wi, sa se yon lòt bagay. Men, kòmsi w pase tout tan w nan telefòn, kòmsi w la, kòmsi w twò eklere, ou twò sesi, twò sela. An prensip, moun ki gen prensip la menm, si yon moun ap pale, li dwe bay tan a li. Ou pa dwe nan lòt bagay, ou nan telefòn, ou nan sesit. Sa, lòske moun nan wè konpòtman sa nan ou menm, li ka pa janm envite w ankò a sòti oubyen nan yon fèt oubyen nenpòt kèl aktivite li ap fè. Lòt prensip, Madam Iscania François? Sixième raison, vous consultez votre portable beaucoup trop fréquemment quand la personne parle. Ya, sa se sa nou sot di talè a, se sa se sizyèm rezon an ki ka fè moun nan pa envite w ankò. Donk, moun nan envite w nan yon fèt, oubyen li envite w a sòti, olye ou bay tan, se telefòn nan w bay tan. Pandan ou sot pase, ou pase tout tan w lakay la avèk telefòn nan. Se pa sa? Li gen 2, 3, 4 an nan men w depi w achte l. Ou deja bay tan a li. Men moun nan se apèn w ap bay yon 30 minit. Apèn w ap bay yon inè de tan. Ebyen, an nou si ke tan nou vin bay moun nan, se yon tan an plen. Se pa yon tan pou bay a telefòn nan, se lè sa w ap ri, lè zanmi sa ekri w la, zanmi sa ekri w la. Sètadi, moun de prensip la, si li konn anpil zanmi pral ekri l, li prefere ke li fème telefòn nan, epi lè li sòti nan fèt la, li ap ouvri telefòn nan. Dakò? Donk, pa kite malè sa rive w pandan yon moun li envite ou, epi pou bay tout tan. Si envitasyon an te inè de tan, ou vini a lè, se vre, men inè de tan sa ou ba li a telefòn nan. Swa nan rankont ou bay tout tan a telefòn nan. Sa se yon mank de prensip ki ka koz moun nan pa janm envite w ankò nan anyen li ap fè. Lòt prensip, Madanm Iscania François, oubyen lòt rezon? Septième raison, vous êtes systématiquement en retard. Sètadi, lòt rezon ki ka fè moun sa pa janm envite w ankò nan anyen l ap fè, moun nan konnen otomatikman oubyen sistematikman ou s on moun ki p ap janm alè. Ou wè, w ap pèdi dèzavantaj tou wi, tankou ann pran site yon konferansye oubyen yon moun de konesans, men pliske moun nan konnen ou s on moun ki pa janm alè, li p ap envite w. Paske l konnen w ap fè l pase wont kanmenm. Donk, pliske moun nan konnen sa nan ou, otomatikman oubyen sistematikman, li p ap janm envite w paske li konnen w p ap janm alè. Ou p ap janm alè. Donk, an nou pran prekosyon, mezanmi. Nenpòt lè, nenpòt sa w ap fè, bat pou toujou kenbe lè w. Kit se ou ki bay lè a yon moun, bat pou toujou kenbe lè w. Kit se yon moun ki envite w nan yon festivalite, oubyen nan yon festen, ou nan yon gradyasyon, nan yon maryaj, nan yon anivèsè, bat pou lè yo ba ou an, se yon lè ki respekte. Madam Iscania François, lòt prensip? Huitième raison, vous ne savez pas partir, vous vous éternisez. Byen, sa se yon lòt bagay. Si moun nan envite ou, li genyen yon lè pou kòmanse, li gen yon lè pou tèmine. Si moun nan rive nan lè pou tèmine a, ebyen a mèt fwa l tèmine ou dwe ale. Si ou se pa yon moun ki te peye avyon, petèt moun nan ka envite ou, s on moun ki ap sòti lwen, ki te vini nan avyon oubyen ki vini nan machin oubyen kote pou retounen an, se yon kote ki lwen. Moun nan deja planifye ansanm avèk ou oubyen ou deja planifye ak moun nan pou di aprè aktivite a, ou p ap ale. Moun sa a, li konnen aprè aktivite a w ap rete ansanm avèk li. Wi, wi, se sa. Lè sa a, l ap konnen li deja ranje chanm ou, li deja fè yon kote espesyal pou ou pou ke ou dòmi. Men, si ou se yon moun ki viv prè, lè moun nan deja fin envite ou nan aktivite a, se pou moun k ap rete ou pral lakay ou, a mèt fwa aktivite a tèmine, ou dwe ale lakay ou. Wi, selon mwen, si ou dwe ale, ou pa sipoze rete. Paske gen moun ki aprè aktivite a, yo deja, yo kòmanse kraze yon 30 minit la sou chèz la. E swa blag la li, se lè sa li kanpe, oubyen moun nan kenbe pon kòn pale. Moun nan konn bezwen al dòmi tou. Li pa ka dòmi. Moun nan konn tèlman fatige nan moman aktivite an, aprè li ta byen repoze li. Men ou menm patisipan, ou si ou derefize ale. An nou pran madanm Menm lè moun nan jennen pou l ta di w, bon, kòm fèt la tèmine, li lè. Mwen m ap di w ale. Waw! M ap fè w fason m ap di w ale. M ap fè w fason m ap di w ale. Tankou se moun, de moun ki fin marye. Mwen sa se yon wont li ye wi. Pou se moun nan ta sipoze fè w wè ke li yon jan ta sipoze ale. Waw! Ya, Madanm Iscania François, si te de moun ki fin marye, pandan moun nan fin marye, se yon resepsyon y ap fè. Ou fin manje, ale. Paske moun nan, li pral bezwen kay la. Wi, se sa, se sa. Li pral bezwen kay la, ou dwe souke vant ou la, souke pye w la, al fè wout ou lakay ou pou ke moun nan li enjoy li la. Paske se marye l fin marye. Pou se lè sa w ap bay blag, kòman papa w ak avèk manman w te rankontre, kòman gran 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 grann ou te fè rankontre ak gran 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 papa ou, ki pa yon bagay ki akseptab. Non. Donk moun nan santi l vrèman jennen, li ou mare pye l tou. Sa ka koz moun nan pa janm envite w nan anyen li ap fè ankò. Wi, se sa. Bon, yon ti egzanp, menm lè ke mwen pa tèl, bon, sa pa twò gen rapò avèk envitasyon, paske nan moman, se yon ti egzanp li ye. Nan moman ke genyen nan kilti lakay nou, nou konnen nan moman genyen yon moun gen lanmò, e gen kèk moun ki konn, bon, ok, dèfwa moun nan konn soti lwen, men dèfwa tou, gen moun se tou prè a la yo rete. Yo jis monte, monte, m ka di yo jis ap monte yon kay dal lakay moun sa ki deja gen lanmò. Ay, ay, ay. Imajine w, pandan moun nan fin sòti nan yon difikilte kote ke li sot fè anpil depans, epi ou menm, ou patisipe nan vèy, ou la nan antèman, epi pou ou jis dòmi pou menm nenpòt 2 semèn lakay moun nan, ou leve, se la pou manje, se la pou fè tout bagay. Mezanmi, li vrèman pa nòmal. Moun nan sot depanse. M panse olye ke ou ta vin fè sa, pito se ou menm ki te mache avèk yon bagay pou moun nan, pou di moun nan men, paske moun nan sot depanse, olye ke ou chita ankò, ou tounen fè 2 semèn pou w ap manje kay moun nan, ou derefize ale. Li vrèman pa nòmal. Sètadi li sanse anbarase moun sa. Sètadi prensip lan se ke pandan moun nan envite w nan yon lè, li di w tèl lè a tèl lè, a mèt fwa li tèmine, ebyen depi ou se pa yon moun ki fè pati de kay la, oubyen se pa yon moun ki sòti lwen ou te deja planifye ansanm avè l pou ke ou dòmi, ebyen se souke djakout ou ale pou ke moun nan se lè sa lan, paske l fatige ou pa konnen konbyen jou l fè l ap prepare pou fèt la. Wi, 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 se sa. E donk li pa dòmi, si l pa dòmi, ebyen li tèmine, fèt la tèmine, ou dwe ale pou ke moun sa li fè ti repoze kò a. Donk, a mèt fwa ou pran tout lè sa nan men moun nan, si fèt la te fè 2 zè de tan, ou pral kraze yon 2 zè de tan, ou menm sèl ankò ki kap koz moun nan pa ka fème pòt, li pa ka dòmi, ebyen sa ka koz moun nan l ap fè nenpòt fèt ankò, li p ap janm envite w. Men, ami des ondes, ann pran prekosyon, si malè sa konn rive nou pou ke li pa rive nou ankò. Dakò? Donk, m panse li vrèman enpòtan. Lòt prensip ankò, Madanm Iscania François? Rezon, olye prensip. Prensip, wi, ya. Rezon. Nevyèm rezon ki ka koz yon moun pa envite ou nan yon fèsten oubyen nan. C'est bien, amis des ondes, dans la radio Union Évangélique, Los Pomos, Barranca La Vega, República Dominicana. On continue avec Madame Iscania François avec les raisons. Nevyèm rezon ki ka koz yo pa janm envite w nan yon aktivite. Vous utilisez les gros mots comme ponctuation. Vous ne savez plus parler en langue courante, seulement en langue vulgaire. Byen, sa se lòt rezon oubyen nevyèm rezon ki ka fè yon moun pa janm envite w ankò nan yon aktivite l ap fè, swa gradyasyon, maryaj, anivèsè kèlkonk, moun nan pa janm envite w ankò. E paske ou fè l pase wont e avèk lòt envite yo. Paske antanke moun li envite, e w ap itilize langaj vilgè. Sètadi, ou gon pakèt pawòl k ap soti nan bouch ou, e se pawòl deregle, se pawòl kote si ta gen timoun, timoun nan p ap ka konprann sa w ap di yo, kòmsi si ta gen moun ki sosyal la, kòmsi se moun k ap, yo santi yo pa dan lanbyans, paske bouch ou li sanse sal, dans ce sens nou ka di l. Pa bliye genyen plizyè tip de langaj. Langaj soutenu, genyen langaj kouran oubyen langaj familye, dans ce sens, gen langaj vilgè. Donk, ou menm k ap itilize langaj vilgè la, li nwi zòrèy lòt patisipan yo oubyen lòt envite yo. Donk, ou toujou bat pou ke, kòmsi menm si w pa yon moun ki pale franse, oubyen ou pa yon moun kòmsi k ap itilize kèk vokabilè kòmsi pou bay, se pa sa nou vle di non. Men, ou gen yon langaj kouran oubyen yon langaj familye oubyen yon langaj nòmal, kòmsi ou pa itilize. Jis pou pawòl w ap di a, li pa nwi zòrèy yon lòt moun. Ou pa itilize de sotiz. Wi, se sa. Paske genyen moun lè w envite yo swa nan yon fèt, se lè sa a ou pwofite tan bay yon pakèt blag ki pa gen pou wè menm ak fèt la. Se sa, blag san sans. San sans, nan di sotiz. Se sa. Kòmsi pawòl ki ka nwi moun nan, kòmsi yon pakèt pawòl deregle. Moun nan li sanse li p ap envite w nan yon bagay serye li ap fè ankò paske l konnen ou pral vin gate sa. Wi, se sa. Donk, an nou evite sa lè moun nan envite nou nan festen pou ke, oubyen nan asòti nan restoran, pou ke ou pa pran kote a. Jis bay tèt ou yon prensip depi lakay ou avan ou deplase. Aranje bouch ou. Se bouch ou sal, ou eseye aranje li pou ke sa pa deranje moun ki envite w la, anplis lòt patisipan yo. Lòt prensip, Madanm Iscania? Dizyèm rezon, olye de prensip, rezon, dizyèm rezon, vous déchiquetez la nappe en papier au cours du dîner. Sa se dizyèm rezon ke nou genyen pou jodi a. Pandan moun nan li envite ou nan fèt la oubyen nan nenpòt ki resepsyon, gradyasyon tout nèt, e ou fè nap moun nan mete sou tab la, sa m ap di w la, li pa deyò de sosyete nou an, moun nan se lè sa, kòmsi san rann kont wi. Moun nan li toujou gen yon bagay li ap jwe ansanm avè l, san rann kont menm, menm dan li ka kole ladan l. Lè l chire l la, se pa sèlman men l li ka chire l avè l non. Ya, li chire l, li chire nap la ki sou tab la, li chire sa kòmsi y ap jwe nan jwe san rann kont, kòmsi ya l ap manje yon bagay, l ap mòde yon bagay. Ann ale alakanpay, ann ale alakanpay moun ki kay yo ki pa fèt ak blòk, oubyen kay yo ki pa fèt de fason nòmal, bay n ap di bagay ansyen. Gen moun se an tè jiska mentnan fè kay yo. Moun nan pou bèl plezi li, l pase men nan panno a, l pran moso tè la, l ap manje. Ou konprann? Donk, se yon wont, yon wont ou fè moun nan pase, nap moun nan li byen achte li nòmal, epi ou gentan chire l. Ak oswa ou gon tay zong nan men w, ou gentan koupe sa, oubyen ak zong ou ki vrèman long, ou chire sa. Sa pa yon prensip, moun nan ou fè l fè defisi dans ce sens. Wi, wi, se sa. Epi li p ap santi l nòmal pou li envite w ankò nan lòt bagay li ap fè. Lòt prensip, Madanm Iscania? Douzyèm rezon ki ka koz yon moun pa envite ou nan yon fèt. Ya, olye de douzyèm, se onzyèm, m kwè. Ya, sa se onzyèm rezon ki ka fè yon moun pa envite w nan yon fèt, se. Ok, mèsi. Onzyèm rezon ki ka koz yon moun pa envite ou nan yon aktivite. Vous brûlez votre serviette aux bougies de la table pour jouer. Byen, sètadi se yon moun ou envite. Yon envite ou envite ki pa bay tèt li yon prensip, ki tankou timoun, dans ce sens nou ka di l ki tankou timoun, e pandan yon sèvyèt ki sou tab la oubyen yon sèvyèt ou mete sou tab li an, Paske gen moun lè yo envite ou, se tab kote yo ap sèvi an, yo tou fè tab pou chak moun. Se moun nan se nan restoran l envite ou, dans ce sens, gen bouji si te lanwit, epi moun nan nan bèl plezi li, l pran sèvyèt la, l brile sa. Li brile l nan jwe avè l. Li brile sa. Oubyen nan deplase bouji a, li lage l sou sa, l brile l. Li brile l. Sa, s on jwèt timoun sa ye. S on jwèt timoun. Sa kapab koze moun nan, oubyen sa kapab fè moun nan pa janm envite w ankò nan yon anbyans oubyen nan yon aktivite li ap òganize. An nou ale Madanm Iscania François ak lòt rezon yo. Dezyèm rezon ki ka koz yon moun pa envite ou nan yon aktivite, vous refaites la décoration du séjour. Byen, sa se dezyèm prensip. Dezyèm prensip. Yon moun ki envite w nan yon anbyans, nan yon aktivite, se li ki envite w. Wi, se sa. Si se li ki envite w, fason ki fè l plezi, oubyen de bòn manyè, oubyen e du goût de cette personne. Wi, se sa. Se sa l vle l fè. Ou dwe aksepte avèk chwa moun nan. Si l fè yon dekorasyon, ou pa ka vini pou ap korije l. Èske si w te fè l konsa, si w te fè l konsa, si w te fè l konsa, nou bay sa la. Non, se moun nan ki envite w. Se sa ki fè l plezi, ebyen se li ou dwe, se li ou dwe aksepte. Si moun nan, pa egzanp, depi avan li dekore, li te jis envite w pou te ka vin ede l, lè sa w te ka ba moun nan opinyon pa w. Opinyon pa w. Bon, si nou fè l konsa, men kòm, men ou pa ka jwenn moun nan fin fè dekorasyon li. Si lè sa nan moman tout moun, tout envite yo gentan la, epi lè sa ou menm pou ap rele moun nan akote, bon, sa w mete a pa bon, koulè sa ou pran pa bon. Li vrèman pa nòmal. Li pa bon. Pa nòmal. W ap rete bouch fème, koulye a ou pral fè yon fèt, ou envite l, ou pral fè yon lòt dekorasyon. Se sa. Lè sa, si pa l la se li ki te fè l, swa se konnen l pa t konnen, men nan sa ou envite l la, l ava wè kòman w te fè l, pandan ou ava fè l. Paske gen moun ki kritike menm pandan l p ap janm fè. Li p ap janm fè fèt, men l ap kritike. Pa kont, gen moun ki nan sosyete a menm, se sèl pou kritike yo la. Ya. Ya. Ya, dekouraje moun. On dit la critique est aisée, mais l'art est difficile. Donk gen moun li pa fè fèt la, men tout sa w fè pa janm bon pou li. Vwala, gen moun se jalou li jalou de sa w fè a. Ya, men se pa paske sa w fè a li pa bon. Ya, pa janm, sa yon moun fè pa janm bon pou li menm. Menm, gen moun kon se konsa li ye menm. Ya. Donk, bon, m kwè sa se yon don li ye kanmenm. Sa se on move don, sa se on move don. Sa se on move don. M sonje ke m t ap gade yon feyton, e kote gen yon moun ki di konsa, gen moun ki genyen talan, se talan pou l pa fè anyen menm, sa se on talan. Talan pou l pa janm fè anyen ki bon. Anyen ki bon. Donk li. Se on talan pou dekouraje moun k ap fè sa ki bon. Ya, si moun nan fè yon dekorasyon, se konsa li renmen li, kite l jan l fè l la. Senpleman li envite w, li pa t envite w pou vin swa korije, pote yon koreksyon. Men li envite w pou ke ou patisipe nan yon festen, ebyen ou vin patisipe nan festen an, aprè w ale. Si ou vin manje, ou manje, lè ou fini, ou ale. Trè byen. Ya. E lòt prensip, madanm Iscania? Rezon, trèzyèm rezon. Trèzyèm rezon. Ki ka koz yon moun pa janm envite w nan yon aktivite. Ya. Vous ne faites pas d'effort. Ya. Sa se trèzyèm rezon oubyen dènyè rezon ki fè yon moun ka pa janm envite w ankò nan yon festen. Vous ne faites pas d'effort. Wè, ou pa fè efò pou vini a tan, ou pa fè efò pou ke ou parèt prezantab tou, tout sa, Madanm Iscania François, kòmsi fason ou abiye w. Yeah, sa se trèzyèm rezon ki fè yon moun pa mete ide sou ou ankò oubyen ki fè yon moun ka pa janm envite w ankò nan nenpòt anbyans li ap òganize. Vous ne faites pa defò. Wè, si moun nan envite w, sètadi li bay tan a ou, se paske li pran w antanke yon òm, yon fanm presye. Wi, se sa. Antanke yon moun espesyal pou li. Wi, yon moun de valè tou. Yon moun de valè. Ebyen, ou menm, antanke moun li valorize, ou dwe etik sa kenbe l. Kòman, a ki lè w pral vini? Wè, moun, lè w pa vin a lè, moun sa li vin desi de ou. Anplis, gen yon fason tou ou vini nan fèt la, kòmsi ou manke fè efò, manke ba l valè. Petèt, ou ka manke yon posibilite kòmsi pou al nan yon mezon achte yon bon jan vètman. Men kanmenm, fò w gen yon rad ki reprezantab pou lè w fè yon soti espesyal. Ya, fò de l pwòp. Se sa. Fò de l pwòp. Li pwòp, konnen kòman w ap mete l. Ya, soulye w. Menm lè li pa nèf, men chèche yon ti soulye, netwaye l. Menm lè li pa menm koulè avè l, men netwaye l, fè l bèl. Paske w ap pral fè foto ak moun nan. Wi, se sa. Konprann? Netwaye li, tout sa montre kòman ou valorize moun nan. Penyen tèt ou byen pwòp. Ya, fè ti cheve ou nòmal. Jis penyen yon fason ki reprezantab. Ya, ki vrèman enpòtan. Tout sa nan valè, nan valè. Moun nan ap di, ah, entèl pa yon moun ki gen kòb, men. Men li fè efò. Li fè efò. Li fè efò. Li fè efò ak kò l. Li bay valè, li bay enpòtans avèk sa m envite l la. Donk, se tout rezon sa yo. Ti pantouf ou drive lakay la, ti sandal ou drive lakay la, li pa nòmal. Sandal lè w al benyen nan douch la, se li menm ou mete. Li pa nòmal pou al nan fèt avè l. Ou genyen, se si w pa t genyen, men ou genyen. Ou genyen, chèche sa pou mete. Ya, enpòtan. Sètadi, yon moun de valè envite yon moun de valè. Ebyen fason prezante w la sa pral montre ke ou ba l valè tou. Wi se sa, ou met tèt ou an valè tou, se sa. Ya, ou ba l valè. Sa se 13 rezon nou pote pou jodi a ki ka fè yon moun desi de ou pou ke l pa janm envite w ankò nan yon fèt, swa nan yon resepsyon oubyen nan nenpòt ki aktivite li menm li ap fè. Ebyen, medemwazèl e mesye oubyen ami de zond k ap tande nou atravè radyo sa, Radyo Union Evangélique Los Pomos Barranca La Vega, República Dominicana, se tout prensip sa yo oubyen tout rezon sa yo nou te pote pou ou ki ka fè yon moun desi de ou, ki ka fè yon moun envite w yon dènyè fwa nan yon anbyans oubyen nan yon gradyasyon, nan maryaj, nan fèt danivèsè, oubyen nan nenpòt lòt aktivite. E sa se kèk rezon nou te pote pou ou. Si ke ou t ap tande nou, e pami rezon sa yo genyen, e swa pa erè, sa malè konn rive ou, eseye pote koreksyon an, tande l, aplike l, pote koreksyon an pou ke sa pa janm rive w ankò, pou ke ou byen pase nan sosyete a. Chers auditeurs, auditrices, n'oublie pas le but de Savoir Plus est de vous faire savoir tout ce que vous devriez savoir en plus et il vous aide aussi à vivre parfaitement bien dans la société pour soi-même et pour les autres. Gisner L. Droitsaint et Iscania François. Bonne chance à toutes et à tous. Radio Union Évangélique, Los Pomos, Barranca, La Vega, República Dominicana. À la prochaine.